Waw, bebe, se tout rèv mwen sa cheri. Vrèman? Wi boubou. Oh, ou menm ankò, m te kwè kounye a w sot pale avè m Lovely. Poukisa w gentan rele m konsa ankò, w gentan ap anmède dèyè m lan ankò? Ah, m pa di w renmen nève twòp. Ou manje? W ap mande m si m manje a, ou te ban m manje? Men cheri, si w wè nou te ka gon 6, 7 pitit, li pa t ap pi bon? Sa w konnen, yon enfòmasyon m ap mande nou la, yon demwazèl ki rele Stéphanie, mesye m ap chache l depi avan yè, m pa janm ka wè l baz. M pa konn nan ki fason n te ka ede m l ansanm a yon wòb sou li. Talè, talè, e pa pwograme yo pwograme w. Ou salye nou, nou pa menm ko reponn. Pa gen, nou pa, bon mezanmi ou tou ap lage, omwen ou ta kite nou refresh mind nou pou nou tande w jan w ap lage a menn oh se yon pake? Non baz, ou ka eseye konprann mwen baz, ou te ka nan sitiyasyon an, e paske ou pa konn sa m ap travèse baz, sa m ap travèse a tèlman di m rive yon kote, menm mwen m gen lè ap mache m ap pale pou kò m m pa konn si m ap pale. Serye. Non se pa sa. Ki moun ou genyen k mouri frè? Non m pa gen moun ki mouri, se yon demwazèl m ap chache baz. Non cheri mwen gen paran, m gen paran pou pran swen m e ou menm ki pa gen pèsòn sou m paske si te gen moun e pa bò la ou tap vin chita ap mande grangou. Bèl jenn fanm tankou w poukisa w pa al met kò w nan lari a pou fè lajan. Epi tou bagay sa w sot repete m nan pa janm fè m ni ankò tande ti soumoun.